Yo gate, yo jete, itilize. Yo souse, blaze, epi yo voye l jete. Gade kijan yo gaspiye. Gade kijan yo. Sa k ap fèt Eta News, sa k ap fèt ansanm avè w se RJ, nou retounen pou yon lòt videyo pi rèd, pi djanbi nan ble. E nan videyo sa, nou vin pale de 2 ekip ki t ap jwe bal yè swa nan Miami. E mwen kwè kote nèg yo fè anpil bèl bagay, kote nèg yo fè anpil, anpil, anpil de bagay. Men kritik pa nou, nou vin bay avèk bal sa, ki se D-Perfect, ki fon ti dezòd nan mizik Zefele a. Nèg yo bezwen fè anpil travay a D-Perfect, nèg yo bezwen amelyore misye pi byen nan sa l ap fè a. Nou konnen Shabba se yon pwofesè li ye, nou konnen Steeve se yon pwofesè li ye nan sa y ap fè a. Men D-Perfect bezwen anpil sipò nèg yo pou misye plis amelyore nan live. Pase D-Perfect ban m yon bagay la ki pa tèlman, nou p ap di pa tèlman, nou p ap pran nan men D-Perfect ankò. On bon, on gwo talan tankou D-Perfect, on nèg ki konn chante, ke mwen t kwè ke maestro ekip lan dwe fè plis efò ansanm avèk D-Perfect pou l pran, pou l jwe mizik yo live pi byen. Pase sa m wè D-Perfect ap ban mwen la, li pa bon menm. D-Perfect ap mal pase. L ap mal pase. E mwen menm m pa nèg ki pral di konsa, retire D-Perfect pou yon lòt chantè, non. Chak jèn bezwen yon chans. Tout jèn bezwen yon chans. Sa n bezwen fè se travay a nèg la. Paske se yon nèg ki fèk ap antre nan mond konpa a. Sa vle di misye bezwen anpil konsèy, misye bezwen anpil moun ki pou travay ansanm avè l pou l pran kò l, pou l pran fòm ni avan nou wè enpòtans D-Perfect anndan ekip. D-Perfect se yon nèg ki gen anpil enpòtans anndan ekip, men l bezwen anpil travay tou. E si nèg yo travay a D-Perfect pou l pran live yo pi byen lè l ap jwe bal yo, ekip p ap gen djaz k ap ka bare ekip. Sa m di a m fini avè l, sa m di a m konn sa m di a. Sèlman sa Shabba bezwen fè, se travay avèk D-Perfect. Si nòt mizik yo twò wo pou li, oubyen si volim djaz la ap jwe a twò wo pou li, desann volim nan. Maestro ekip, desann volim nan. Pale avèk D-Perfect, mete l yon fason k ap bon pou li, mete l yon fason ki pou l byen pase, ba l yon bourad pou l byen pase, m garanti nou nan 2, 3 mwa ankò, D-Perfect ap chante mizik sa, menm nou menm n ap bliye erè l te konn fè lontan yo. D-Perfect konn chante e l gen talan. Li jis bezwen pou nèg yo travay avè l pou l pote sa l gen nan djakout li a ba nou. Mesye, rele dèyè D-Perfect, sa l ap fè a pou l byen fè l, sa l ap fè a, paske m konnen sa l ap fè a, l konn sa l ap fè a, li konn chante. Se yon flannè devan djaz lan. Mesye, rele dèyè D-Perfect pou sa l ap fè a pou l byen fè l. Paske D-Perfect mal pase yè swa a. D-Perfect mal pase yè swa a. Menm Steeve wè sa. Wè Steeve kanpe devan djaz la, li pa fè mèrd. Paske l wè D-Perfect ap mal pase. Gen nèg ki kouri ap di konsa, oh, se paske D-Perfect ap pran granmoun, se sela, se lòt bò. Non. Sa se nèg k ap voye moute. Se pa pale mal, se pa di se l ap pran granmoun, non. Se bay nèg la yon konsèy, bay djaz la yon konsèy pou yo pran nèg la, pou yo antre avè l, pou yo pale avè l, pou yo travay avè l. Pou next time, pou l pote yon bon bagay ba nou, yon bon pozisyon ba nou. Bagay n ap pale mal la, mesye, fòk nou fini sa nan Etienne May la. Fòk nou ka pale pou nou ede atis la. Se pa pale mal pou n ap kraze atis la, pou n ap bese atis la, pou n ap fè bòz a atis la. Atis sa bezwen travay, se di yes, atis sa bezwen travay, men tèl kote l bezwen travay, men tèl kote l bezwen travay pou l ka vin pi bon. D-Perfect se yon bon chantè li ye. D-Perfect se yon flannè li ye. E lè D-Perfect alèz nan konpa, m pa di nan djaz la, tande byen wi, m pa di nan djaz la, mwen di nan konpa, n ap gen pwoblèm. Sonje m te di nou sa. N ap gen pwoblèm. Sonje OJ, Detay News te di nou sa. N ap gen pwoblèm. Jou D-Perfect alèz nan konpa, jan pou l alèz la, li nan po l. Jan pou l chante a, l ap chante. N ap gen pwoblèm. N ap gen pwoblèm. Sonje m te di nou sa. Mesye, sonje n pou n ede, sonje n pou n kenbe men, sonje n pou n kenbe men, pou n montre l wout la, paske wout la pa fasil. Wout la pa fasil. Se premye fwa jèn nan ap fè yon bagay konsa. Kanpe devan yon djaz. Kanpe devan yon djaz. Ap chante live. Premye fwa mezanmi. Bay nèg la chans li. Yo fèk sot yon album. Bay nèg la chans li pou l aprann. Pou l fè erè, pou l aprann de erè l fè yo ankò. Aprè sa pou next time pou l pote yon bon pwovizyon ba nou. D-Perfect e ti jèn ou ye, ti jèn mwen ye m avè w. M kanpe dèyè w. E sa k ap fèt la, nou bezwen plis jèn nan konpa pase granmoun yo sa ale yo prale. Fò n ba jèn yo bourad. Gad sa k ap pase T-Vice la. M ap vin sou li, pase T-Vice bezwen yon jèn chantè bò kote l wi, Roberto. Pase album sa, m pa konn sa l ban mwen la non. Pase bagay yo rèd. But, ekip! Kenbe la avèk ti jèn nan, travay avèk ti jèn nan, bay ti jèn nan bourad pou sa l ap fè a pou l byen fè l paske m konnen T-Perfect ka fè l. Pa bliye like, subscribe, pataje, fè yon lòt moun wè l paske nou menm nou pa vin la pou n kraze moun, nou vin la pou n bay verite a, pou n bay konsèy, pou n fè w vin pi bon nan lavi w. Baw!